Nou tout konn sa k te pase, nou tout konn sa k te pase. By the way, gen madanm DJ Blast k ap gade show a. Le seul fait que m di, e le seul fait que Gazzman di, yo di m ou fè sa anpil, monte moun nan. Epi m site non DJ Blast. Epi madanm DJ Blast ap tande. Epi DJ Blast gentan ekri m la, yo brother, pa di m monte moun nan. Gade yon pwoblèm, mesye, gade yon pwoblèm. Ok, DJ Blast, ou pa monte moun, ou pa monte moun. Lè sa a, Djakout fin jwe avèk Nu Look. Gwo bal, gwo bagay nèt, bagay heavy metal. Heavy metal. Djakout an de, lè yo di w Djakout, nou konnen ke Djakout pa nan bagay zanmi, ti zanmi, ti relasyon, ti akwentans, ti tutti quanti, pa gen bagay sa yo. Li menm, kote zanmi l, kote frè l, kote fanmi li, ou gen yon djaz ou met anfas li, ou vin jwe avè l, si l ap fann ou, l ap fann ou depi anlè. Se konsa Djakout toujou jwe, se konsa l toujou ye, paske bagay lan e konpetisyon l ye. It's a competition. Nan pran kesyon de, ah, c'est notre ami, nou pa, we're not gonna be hard on him. We're not gonna be too hard on him. Pa gen bagay konsa menm. Djakout fin jwe. Epi, men Nu Look, ah, je vous jure, je vous jure, je vous jure que Nu Look lage yon bagay nan Pòtoprens. Se te yon bagay ekstrawòdinè. Epi, nan menm kote Nu Look fin jwe a, l monte Miami. Mwen, m te monte Miami tou rapidman tou. Epi nèg yo ap jwe. M kwè bagay sa a se nan Marabou Café l te fèt. Paske I don't go to bal that much. I don't really go to bal that much. Lè m Miami, se nan beach la m hang out. M ap di nou sa kareman, paske mwen menm se lòt bagay m ap chèche. Se lòt bagay m ap, sa m pral chèche nan bal, mezanmi. Sa vle di ke Kenny Demang pase pikòp mwen lakay lan. Epi misye mennen m nan Marabou Café lè sa, epòk Marabou Café. Epi se lè sa a, bagay sa yo, Gazzman ap jwe, bagay sa yo, Nu Look, bagay sa yo, epi Djakout gentan fin di ke li bat. Paske Djakout te mete yon rara, wi, apre nan bal la. A un moment donné, pandan ke Djakout ap jwe, gen yon rara k parèt anndan djoumba la, wi, je vous jure, yon rara kareman, epi k ap di, Djakout number one, Djakout kale. Ebyen se pou tèt sa, tout pwent sa yo ke w wè Gazzman ap, oh wi yo bat Nu Look. Si se nan fè bwi. Oh man, that was good, that was big, that was great. Anpil enèji, anpil enèji, anpil enèji t ap degaje la, ekstrawòdinè. Man, I'm telling you man, depi mizik la bon, depi l ap, depi l gen emosyon, si ou menm, ou gen sa k rele santiman, si w gen kè k ap bat, sa vle di ke ou ka gen emosyon. Ou ka gen emosyon. E imedyatman ke sa w ap pwojte a, ou vle ke li konpatib a sa w ap tande a, e kèlkeswa sa w ap tande a. Se sa k fè gen yon seri de bagay san nanm ke n ap tande, epi ki voye nou al fè e di de bagay biza, al gen konpòteman biza. Konpòteman de devyan. Nou konn wè moun ki devyan yo? Gon seri de bagay w ap koute. Lè w antre an koneksyon avèk tip de bagay sa yo, li fè w vin gon konpòteman de devyan. De mauvais garnement. W ap di e fè de bagay ke w pa ta sipoze fè nan sosyete. Men lè w konekte avèk yon bagay pozitif, ou kite, ou antre an koneksyon avè l, pa gen fason pou pa bèl, pa menm bèl, pa gen fason pou pa bon, disons mieux, pa gen fason pou pa bon pou anviwònman ou, pou anviwònman pwòch ou, epi pou tèt ou tou. M sot fè yon fot la, m di bèl, paske ou gen dwa bèl ou pa bon. Fòk nou di sa pi souvan. Paske gen anpil moun ki bèl, epi ki pa bon moun. Men depi w bèl, ou gen dwa pa bon moun. Men bagay la depi w bon, w ap bèl kanmenm. Otomatik. Otomatik. Depi w bon, w ap bèl. Men ou gen dwa bèl ou pa bon. Chaje, chaje bèl ki pa bon. Nou dakò avè m? Chaje bèl ki pa bon. Men depi w bon, otomatikman, li otomatik, li otomatik. Depi w bon, ou bèl, alèz. Rapid, rapid, rapid. Nou pral tcheke yon live ki date de plis ke 15 ans, men ki garde encore toute sa fraîcheur, sa te bon. Le seul fait que li te bon, li bèl otomatikman. Pandan ke m ap bay moun sa yon interview, I was on the show, on the radio. Clef mete m sou lis moun, m pa konn si m te di nou sa bagay sa deja. Clef mete m nan yon delegasyon moun ki pral pick up Angelina Jolie avèk Brad Pitt nan airport pou pase nan salon diplomatik avè yo pou vini nan otèl la, bagay sa, and everything. Mwen menm, Gracia, e Jessie Alcal, la mère, la madre, mwen m te di Clef, m pa prale. M ap nan show m. W ap fè yon moun fè yo rele m so we can have an interview. Menm si se yon interview for a couple of minutes. An pwoblèm, fè yon ti pale pandan kèlke minit. And that's it. Alò, gen kiyès ki ta pral jwenn chans pou al pick up Angelina Jolie avèk tout Brad Pitt, de aktè, de selebrite ke m renmen anpil, t ap jwenn chans al pick up yo pou pase salon diplomatik avè yo. Lè m di w al pick up la, se pran yo depi nan pòt avyon an. Se pa ret tann yo deyò a non. Gen kontak ki fèt pou al pick up yo depi nan pòt avyon an, ou desann eskalye avyon an avè yo, ou ale nan salon diplomatik, epi ou tann ke chofè avèk tout moun ki pou baggage yo, bagay sa yo, vin pran tout bagay, epi pou n ale. Mwen, m pa t sou bagay sa yo. Paske, premyèman, se pa paske m te gen show a, m ta pral fè, m te gen dwa vag sou show a. No, man. That was not the point. E m te fè l paske, kòman m fè pral pick up Angelina avèk Brad Pitt nan airport la, man? Kòman m fè pral? Epi m konnen epi, dans la soirée, m ap avè yo paske nou pral party. Dans la soirée, nou gentan set up, nou pral party, bagay sa yo. Epi tou, imajine ou pral pick up Angelina Jolie avèk Brad Pitt nan airport. W ap parèt tankou yon sekirite bò kot moun sa yo. Ou genlè pa konn. Men Datus mande, men Datus mande èske se yon blag? What do you mean if it was a joke? This is not a joke. This is a real story. This is real story, bro. An, kòman w pran l la, bagay sa yo? An, tankou daprè ou menm bagay sa yo, li pa t ka fèt? Of course li fèt. Al mande Clef, nenpòt lè w wè Clef. Si w pa ka wè Clef, nenpòt lè w wè La Madre, al mande La Madre. La Madre, la maman des petits messieurs de T-Vice. Nenpòt lè w wè Gracia, al mande Gracia. Paske reyinyon te fèt devan yo pou nou t al pick up yo. What do you mean if it was a joke? This is not a joke, this is real story. Sa m pral fè airport, m pral pick up moun yo la, m pa konprann. Epi dans la soirée m ap avè yo, nou pral party ansanm, nou pral hang ansanm dans la soirée. M pral pick up. Sa m pral pick up la? Nou pa byen nan tèt. Kite bagay la, let the groove groovin'.